Pwofesi ki fèt nan dènye tan an, pastè. Dye di, M ava repann Lespri m sou tout chè. Vos fils et vos filles prophétiseront. Vos jeunes gens auront des visions. Mais vos vieillards auront des songes. Donk, jenerasyon Miche ke Bondye ap fòme nan tan an, nou gen vizyon, men nou pa gen sonj. Donk, antanke jèn predikatè, pandan w gen onksyon, ou bezwen yon pèsonaj. Paske ou gen vizyon. Kote m ka fè 3 zè tan ap preche, pastè Dubois p ap kapab. Men le mentor, le conseiller, se pastè Dubois. Pa gen moun avè m, pa gen moun avè m. Donk ou p ap janm anyen nan ministè pandan w gen vizyon san yon Zakari. Revelasyon sa twòp pou ou. Donk m ap di ak tout jèn predikatè nan tan, se vizyon ou genyen men ou pa gen sonj lan. E m ap di tout vye a yo sa, ou gen sonj lan, men ou pa gen vizyon an. Men remèt legliz la bay jèn yo preche. Ou la di tèt ou mikwo nan men w. Se sonj ou genyen. Ou pa gen vizyon. Lè vizyon nan pase. Lè vizyon nan pase. Kounye a se sonj ou genyen. Rete la pou konseye frè Plezi. Pa jalou de ministè l. Konseye l. Li pa gen pastè nan tan k jalou de jèn gason k ap preche levanjil. Pastè, se vizyon, se jèn yo k gen vizyon an, se sonj yo genyen, ba yo pase, se yo k gen vizyon an. Ou ka pastè legliz la, ou pa gen vizyon an, ou gen sonj lan, bay jèn yo pase, ou gen sonj lan, bay moun ki gen revelasyon an pase. Ou pa ka gen 70 an, w ap dirije, w ap preche, w ap bay benediksyon, w ap fè anons. Non! Vin gade ou menm ki la. Depi sou Ziko, ou gen bon mikwo nan men w. Ou la depi sou Divalye. Ni papa ni pitit. Ou gen bon mikwo wap dirije, ou pa menm konn chante ou byen menm, wap preche, moun kanpe ap gade w, ou tankou yon i legliz la, ou se alfa e omega. Se sonj ou genyen pastè, bay jèn yo ki gen vizyon an. Zakari konprann ke li gen sonj lan, Ozyas gen vizyon an. Li bay Ozyas pase. Mèsi pastè paske ou pa bare ministè pèsòn bò isi a. Nou bezwen yon pastè konsa. E pa lwanj map fè pou li. Jou l pa fè yo, map di l la l pa fè yo, li mèt pran mikwo a nan men m pa banm preche ankò, zafè k gade. Depi l fè yo, fò nou felisite l lè l fè yo. Kòm konn ayisyen yo plis renmen kritike. Se nan men jèn yo vizyon an ye pastè. Ou gen sonj lan. Zakari konnen l gen sonj lan. Ozyas gen vizyon an. Li bay Ozyas pase. Men pandan Zakari fin mouri, Ozyas vin pa gen moun k ap kanalize l. Non Ozyas kòmanse ap site atravè lemonn antye. Tande sa Labib di. Tande sa Labib di. Les Ammonites paya un tribut à Ozias, et son nom fut connu jusqu'en Égypte, tant il devient puissant. Mais lorsqu'il fut puissant, Ouvè zòrèy nou pou nou tande. Enstriksyon espirityèl. 1, M ap di sa pou tout moun ki nan asanble a. Onksyon Bondye pral devèse nan lavi w nan 3 etap nan vi w. Pran nòt. Premyèman, Bondye pral double oubyen pral vide yon dimansyon donksyon anndan w premyèman lè w fin marye. Se swa l vide l, se swa l soti. Maryaj ka fè w pi pwisan. Maryaj ka detwi w. Gen nivo benediksyon Bondye pral ba w, li pral ba w pandan w selibatè. Non. Gen nivo gras m poko ka jere kounye a, paske. Ke Bondye fè l pandan m ap preche la non. Amen. E pou pa pou li pa devèse anndan m, fò m pa sèl. Paske Dieu dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide semblable à lui. Ou pral konn yon dimansyon donksyon lè w fin marye. E sa m ap toujou di jèn yo, pa prese marye, tann moun pa w la. Swiv li, gade l. Si se pa moun pa w la, voye l ale. Paske lè w fin marye, se swa ministè w fleri, se swa ministè w fini. Amen. Dezyèmman, n ap pran nòt, mwen n ap gade m nan je a. Atantif? Ok. Dezyèmman, lè w fin marye, ou pral kòmanse resevwa yon lòt dimansyon espirityèl. Lè sa ou pral kòmanse pwisan. Veye lè w kòmanse pwisan. Veye lè w kòmanse ap priye ak malad pou wè malad ap geri. Veye pou lè w kòmanse ap chase demon pou wè demon ap soti. Veye pou lè w kòmanse ap ale ou wè demon ap jikote atè a, moun ap libere. Imedyatman ou tonbe nan dezyèm etap la ki se pwisan. Veye kò w. Paske gen anpil nèg depi yo wè demon koube devan yo, yo panse yo son afè. Se sa k pral rive mesye disip yo nan vwayaj misyonè a. Lè nèg yo ap retounen, yo tonbe kontan. Yo di, Seyè, woy, Seyè di, sa k genyen? Woy, lè nou gade, nou wè demon chase nan tèt moun yo. Lè nou di sa, Seyè, nou pwisan. Seyè a di, non, mesye, pa glorifye tèt nou paske n pwisan. Ayayayayay, paske w ka pwisan w al nan lanfè. Ou ka chase demon w al nan lanfè. Ou ka bay pwofesi w al nan lanfè. Ou ka pale an lang w al nan lanfè. Ou ka byen dirije w al nan lanfè. Ou ka byen preche ou al nan lanfè. Pa glorifye tèt nou pou sa, men glorifye tèt nou paske nanm mwen kwi. Twazyèm etap. Lè w kòmanse pwisan, Dye pral kòmanse leve w an diyite. Twazyèm etap la se lelvasyon. Veye pou lè Bondye kòmanse leve w. Imedyatman non Ozyas kòmanse pwisan. Imedyatman Ozyas kòmanse tande non l ap site nan televizyon. Imedyatman moun kòmanse vle wè Ozyas. Imedyatman ke jèn fi ap pase devan Ozyas, y ap di l zyaz-yas. Zyazyazyas. Zyazya sa ba l ti sinon. Zizi-zizi-as. Veye kò w frè m. Veye kò w lè w kòmanse ap vwayaje. Veye kò w lè w kòmanse gen machin pa w. Veye kò w lè w kòmanse ka al Kanada jan w vle. Veye kò w lè w kòmanse ka al New York jan w vle. Veye kò w lè w kòmanse gen komès. Veye kò w lè w kòmanse gen kay. Ou pa konn kote pou dòmi. Veye kò w. Veye kò w, veye kò w. Paske avèk menm elevasyon an ou ka al nan lanfè. Avèk menm elevasyon an ou ka pèdi. Avèk menm elevasyon an dyab ka manje w. Mari m nan menm nan menm nan non. Veye kò w avèk elevasyon an. Bondye gen plan pou l leve w. Men pandan l leve w la reste enb. Bondye gen plan pou l fè w pwisan. Men pandan l fè w pwisan reste enb. Bondye gen plan pou l beni w. Men pandan l beni w nan reste enb. Kisa k rive Ozyas? Vèsè 16. Bon, men lorsqu'il fut puissant, ann gade non. Son cœur. Kisa kè misye genyen? Sèvitè vini, vini, vini. Fè pèp la tande sa Bib la di. Mais, lorsqu'il fut puissant, Lorsqu'il fut puissant, son cœur s'éleva pour le perdre. Son cœur s'éleva pour le perdre. S'éleva pour se perdre. Pandan l fin pwisan, kè l soulve. Mank dimilite. Ou konn sa k rive Ozyas? Pandan fen karyè l, Ozyas rantre nan tanp Letènèl la, l al ofri pafen. Ozyas, ou pa sakrifikatè, se wa w ye. Ret nan plas wa w non. Frè m, frè m, frè m, se evanjelis ou ye, ret nan plas evanjelis ou non. Bon, sa gen ou bezwen al pastè? Frè m, frè m, se pastè w ye, ret nan plas pastè w non. Sa w gen ou bezwen apot la? Depi nèg la kòmanse ap chanje non, kè l soulve. Kisa w tande pou la? Gen pou wè l kòmanse ap chanje non. Li te evanjelis, l al pastè. Li te pastè, l al apot. Li te apot, l al doktè. Li te. Se yon klas. Achibishòp, bout chòt, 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 dènyè chòt, chòt pi wo ke chòt, chòt pi plis ke chòt, chòt sa pi long ke chòt. Tande. Il fit preuve de fidélité envers l'Éternel, son Dieu, en pénétrant dans le temple de l'Éternel pour brûler des parfums sur l'autel des parfums. Le roi Ozias fut lépreux jusqu'au jour de sa mort. Jour de sa mort. Lèpre sou misye. Frekan. Gen yon achte figi moun. Evanjelis plezi ap rete evanjelis plezi lè l ret nan plas li. Apre sa, demen si Dye vle, w ap wè m pase la avèk yon pantalon desann bò dèyè m. W ap di, e pa frè Plezi konn ap preche a? E pa yon tòg? W ap sezi wè sa. Ou ta sezi wè jou m kite Bondye. W ap wè m ap mache konsa. M di w, ap gen la bagay. Ou la tjou. Jou kite Bondye, jou kite Bondye, w ap wè zanno nan zòrèy mwen, ti cheve ni wo ni ba. Aprè m moute yon chofè, men ou konnen, pa gen moto. Dènye ti grenn moto m jwenn nan, m di m ap pran l. Men m di m p ap pran misye pou jan m wè cheve l la, men m di m pa vle pa jwenn lòt moto. Lè m fin moute, nèg sa gon bòz sou li sèvitè. Misye kouri moto yon jan, m di misye, konsa w kouri avè m? Misye di yo, pou mwen renmen mache m ap mache moto a la. Jan misye ap kouri moto a wi. M di misye, an jan l ye la, e mache w ap mache l? Misye di bon m pa kouri, m wè m. M di non monchè. M di oh! Konsa menm? M oblije fè yon priyè nan kè m, m di Seyè, pèmèt aske m rive, m poko menm rive, m di misye mèsi, mèsi frè m. Konsa misye ap pase bò mache, fiw, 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 m di ah! Jou w kite Bondye w ap sezi wè sa. Lè yon moto ap kouri avè w w ap panse mache l ap mache. Tèlman bòz la ap rèd. Jou w kite Bondye w ap vòlè, w ap gang, w ap lesbyèn, jèn gason ap mache kouche w, nou ap site kòm avadra, kòm lave zòn. Jou w kite Bondye w ap lepre, jou w kite Bondye w ap lè w ap pèdi respè, moun p ap ba w enpòtans ankò. Jou w kite Bondye moun p ap salye w ankò, yo p ap rele nan telefòn ankò. Pa bliye se Bondye k fè w moun reste humble. Pa bliye se Bondye k ap leve w diyite, reste humble. Pa bliye se Bondye k fè moun renmen w, reste humble. Si w ka predikatè se gras, si w ka adoratè se gras, si w ka fin lekòl se gras, si w ka nan inivèsite se gras. Reste humble pou pa kòmanse byen, pou fini mal. Pa bliye aswè a m te avè w, des sèvitè de Dye ki te byen kòmanse, men pa atenn ministè yo. Moyiz pa atenn ministè l paske l pa antre Kanaran. Eli pa atenn ministè l paske Dye pral ranplase l pa Elize. Jan Batis pa fini ministè l paske l doute, li pèdi lafwa, li pèdi imilite. E Jozyas pral lepre pandan tout rès vi l paske l manke imilite. Pa bliye se gras lè desann ou legliz la. Pa bliye se gras konsidere tout moun pi wo pase w. Bay moun pase pi wo pase w. Si l pa jwenn manje, ou mèt ba l manje pa w la. Si l poko jwenn ba l pa w la, ba l pase. Reste humble pou Bondye leve w. Predikatè m yo, reste humble. Adoratè m yo, mizisyen m yo, reste humble. Pastè m yo, evanjelis mwen yo, dyak mwen yo, reste humble. Dam Dòkas mwen yo, reste humble. Lajenès, manm dakèy, reste humble. Pa moute ògèy ou, pa joure mesye a, pa manke madanm ou dega, reste humble. Lè w rive yon kote, kite yo vin sèvi w pito, kite yo vin sèvi w pito, reste humble. Menm si w gen konesans pase pastè a, pa bloke l. Pa pale ak fransè ak moun ki pa konn pale fransè. Pale kreyòl ak moun ki ka pale kreyòl. Reste, madan, madan, madan. Reste humble. Rete piti pou Bondye leve w. Desann pou Bondye leve w. Rete piti pou.